Hey there, hey there, hey you there. Men preskripsyon an, men medikaman an. Mwen retounen ak yon lòt dòz pou ou, vin pran dòz pa w la. Guys, videyo jodi a, se yon vlog kote m ap montre nou kòman mwen pase jounen an. Oubyen, vin pase jounen an ansanm avè m. A day in the life of Nizia Long. So guys, mwen pa pran anpil tan, paske mwen fenk rive nan travay mwen la. E mwen an reta. Ouf. Guys, m pat menm gen tan pou m fè cheve a la. Ou konnen cheve sa yon cheve pwoblèm li ye. Tout tan ou pa ba l yon bon 30 minit pou ta byen ranje curls yo, pou ta byen fè pli ladan l, ou pa ladan l, ou pa ladan l. So, guys, m kwè m fè sa nan 5 minit yo. Pwoblèm p ap fini. So, m pat gen tan. M pral antre anndan la pou m kòmanse travay. Epi m ap gade kòman m ka montre nou kòman jounen an ap pase. Alright. Mwen fin travay. Mwen wè 3 kliyan sèlman jodi a. E m pral lakay kounye a. M nan wout pou m al lakay. Dènye kliyan m sot wè a, se yon kliyan ke mwen depi lè m kòmanse m ap travay ansanm avè l tou. Se yon minor. Minor vle di ke li poko gen, sorry guys, li poko gen 18 an. Nou gen 2 an depi n ap travay ansanm. E kliyan sa, se yon kliyan ki vrèman, ki vrèman loyal. Like, li toujou la lè nou gen randevou. E li toujou la a lè. Li toujou la pou li pale, pou l poze kesyon. Se yon moun ki vle travay e ki vle fè efò. Silans. Kliyan sa se yon moun ki vle travay, ki vle fè efò pou l chanje lavi l. So, m toujou byen enjoy travay ansanm avè l. Kliyan konsa, yo montre w ke w ap fè yon bagay kote w ka fè diferans nan lavi moun. So, yeah. Mwen sot wè la, kounye a m pral lakay, mwen grangou, guys. Mwen grangou paske m pa manje. Mwen pa tèlman manje le maten. E pandan m te nan ofis la, m pa t vle nan monte desann. So, mwen pa t al achte okenn bagay pou m manje. Oh, se la m te konn achte bagay pou m manje a. Oh, I see. Sorry, guys. Jounen an fini avèk travay la. Sa se jounen travay la. Kounye a mwen pral lakay pou mwen al fè yon ti bagay pou m manje paske m grangou. So, e fò m jere jan m manje. Guys, nou sonje lè m te di nou ke m pa manje diri a? Ebyen, sa se yon lòt jou kote my mother, sa se yon lòt jou kote manmi cook diri. Li fè diri, so m oblije manje diri. E m ko grangou, m ko grangou, guys. Nou pa ta imajine. So, diri sa pral byen desann la. So, guys, chen grangou pa jwe, konn jan moun yo konn di l la. Chen grangou pa jwe, ou konprann? So, mwen pa bezwen konnen si m ap manje diri, si m p ap manje diri, si m p ap manje vyann wouj. So, pafwa mwen fè yon ti cheat day, pafwa mwen break li. So, m ap break li jodi a la, m ka fè yon ti manje paske m grangou, mwen grangou. Hey guys! Kòman nou ye la? Mwen ke w ap swiv mwen toujou. Mwen fenk deplase la. M sot lage kèk bagay yon kote pou manmi. Kounye a mwen pral nan hair salon pou mwen al penyen cheve m. Well, pa vrèman penyen yo. M bezwen lave yo. E m pa fè sa pou kont mwen lakay la paske lè m fin lave yo, fò m te ka tou ranje yo. So, mwen pral nan studio. Kon sa vle di pa vre? M gen lontan se hair salon m ap pede di, so. Mwen pral nan studio pou yo ka ranje cheve yo pou mwen. Lè maten an m te pase fè ladan yo, yo pa t tèlman mal, pa vre? Yo te mal, yo te mal, yo te mal. Non, yo pa t tèlman mal. Ah, yeah, m nan wout kounye a, guys. Kòman jounen an ye? Kounye a li 5 è edmi. M pa tèlman fè anpil bagay pou jounen an. Jounen an pase yon jan vit. Ok? Mwen fè yon bon ti kout tan nan travay la. Paske mwen vin nan travay la depi a 10 è. Mwen kite a 3 è, m kwè. Oubyen 3 è edmi yo. So, yeah. Depi w al travay pitit, jounen an tou fini. E anpil fwa, se konsa jounen m konn pase. Lè m ap travay. Si m pa travay tou, bon, lè m pa travay menm, se lè sa m tèlman okipe nan monte desann. Paske jou w pa travay yo, se lè sa ou regle tout bagay ke ou gen pou regle. So, yon pakèt fwa se monte desann, fè netwayaj, oubyen fè menaj, jan yo konn di l la. So, yeah. So, anyway, guys, konsa jounen an te ye. Kite m kondwi la, lè m rive lòt bò a, m ap di nou. Epi, n a kontinye. Hola! Hey there! Oh, mwen la ti gason. Vin di m hi. Wey, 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 ay! Ah! Oh, ay, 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 vini, vre. Give me a hug. How you doing? You doing good? Anyways, guys, m ap ret tann pou cheve m fin lave, ok? Yeah, anyways. Depi m pase nan Corlin Salon, pitit, ou pa fè 2 zè tan rete, ou pa fè tan. Si ou pa fè 2 zè tan, ou pa fè toujou. M sonje yon sèl fwa m pase la, m pa rete paske m te gen m al fè yon photoshoot. Aye, non. Janice, konbyen tou gen la, eh? Colin, konbyen tou Janice gen? Konbyen tou? Kote nou, kote tou? Kote tou yo? Gade tou nan zòrèy demwazèl la. E pa anpil, non. Hey, li gen sèt tou, wi. Men, bon, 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 montre moun yo konbyen tou gen. Come back here. Vini. Li kouri. Li gen, non, li gen sèt tou, wi. Oh! Mwen senk ki fè ranje a, apre sa gen youn bò la, apre sa, sa manman l te ba li a ladan l tou. E ou menm, Benice, ou pa gen tou, ou pa gen tatou? Pa, yon sèl tou m gen, m pa gen tou. Yon sèl la. Pa konnen sa, sa pou m fè bann tou sa yo. Non, ou te sipoze limen nan paske w vini piti. Mwen menm? Ya. Ah. Ou te sipoze pi limen nan. Ou pa t konnen depi lontan se yon timoun obedyant mwen ye? E bon, wi. Se bon timoun m ye, se yon ti lezanj m ye, timoun lakay. Wi. Ou genlè bliye. M pa ko bliye. Ou konprann mwen? Dat m di m pral fè l, m pa janm al fè l non. Ah, ou pa sou fè l vre. M pa kapab. Ou konnen m pa renmen bagay sa yo. Levanjil la twò deep into you. Ki levanjil sa? Levanjil. Wouyy, mezanmi, men sa demwazèl yo fè cheve m wi, demwazèl yo ban mwen edges. Rele m Christian, pa rele m levanjil. Sorry. Bon, levanjil nan pi bon pou yo rele w ke Christian nan. Non, Christian nan se relijyon li ye. Non, se Christian is kretyen, moun, moun. Yeah, men se yon relijyon li ye. Non, moun yo konn pa moun. Sa ki levanjil, levanjil. Ayisyen yo rele kretyen. Ayisyen yo rele. Spirityal. Ou pa levanjil. Non, mwen kretyen, mwen moun. Kretyen se li ki relijyon an. Ou pa nan relijyon ankò. Kretyen vle di moun nan bon lang mwen. M konn sa m ap pale a, wi. Oh, m ap pale de a pitit la, non. Mwen gen lontan m pa danse avèk yon kretyen vivan. Mwen ye tout sa. Kretyen. Non, men se ayisyen ki rele kretyen vivan. Si m di m levanjil, men pa sa li ye vre. But kretyen, kretyen, tout moun se kretyen. Ah, men se ayisyen yo ki di l konsa, men li pa sa li ye. Kretyen an se yon relijyon li ye. Kretyen se relijyon pou ayisyen. Pwoblèm nan ke moun yo ka jis pran yon mo epi yo chanje l. Ebyen, e sa m di w la, wi, e sa m di w la. Kounye a ou kouri, ou pa montre tou yo. Non, va di m levanjil la. Kounye a, li mete moun yo sèt tou fè nan zòrèy yo. Ti pitit la fè sèt tou nan zòrèy li. Ou tande?